Ane ki sot pase a, nou pa menm pwodui 70 mil tòn diri. Ayiti konn pwodui 100 a 120 mil tòn diri chak ane, Bondye mete. Men ane sa, sa k rive, se ke nou mal jere dlo baraj Pelig la. Lè sezon lesèk rive, pa t gen dlo pou wouze jaden plantè diri nan vale a. Sa ki lakòz sa, se ke pandan sezon lapli a, an septanm, oktòb, novanm, olye nou te fè rezèv dlo pou ke nou te gen dlo pou nan sezon lesèk nou te bay Latibonit, nou te bay vale a dlo, yo te sèvi avèk tout dlo yo te kapab, tout twa turbin baraj Pelig t ap fonksyone septanm, oktòb, novanm, pou yo te bay lavil Pòtoprens kouran. Epi, lè lesèk rive, non sèlman yo pa ka pwodui kouran, men anplis, yo pa ka bay moun ki nan vale a dlo. Pandan tan sa, se an janvye, fevriye, mas, lè yo nan lesèk ke yo bezwen dlo a. Paske pandan lapli a, lapli ap tonbe, tout kanal yo plen dlo. Men lè lesèk rive, si yo pa t fè rezèv dlo nan baraj Pelig pou lesèk, lè sa a plantè diri yo pa ka plante, yo pa ka rekòlte. E pifò plantè ki nan vale a gen dwa di w ke yo te pèdi pifò nan diri yo nan dènye sezon an poutèt yo pa t ka wouze jaden yo paske pa t gen dlo nan kanal, paske yo te kenbe dlo a nan baraj la, paske baraj la te rive nan yon nivo kritik kote pa t gen ase dlo pou baraj la te fonksyone. Donk, mezanmi, ane sa, ann pa fè menm erè a. Ann byen jere dlo baraj Pelig la. Lontan anvan, direktè ODVA te konn rele direktè Pelig, li te di l nivo dlo a nan baraj la kritik, kanpe sou pwodiksyon kouran. Paske lè w kanpe sou pwodiksyon kouran pandan sezon lapli, ou fè dlo a gonfle nan baraj la. E li enpòtan pou ke nan lapli, ou fè rezèv dlo, pou ke lè lesèk rive, ou gen dlo pou wouze tout jaden. Se tankou lè w gon kòb, lè bagay afè w bon, ou mete kòb labank, pou lè w nan di, lè w bezwen peye lekòl timoun, ou te sere kòb sa. Ebyen, se menm jan pou nou fè avèk dlo. Lè lapli ap tonbe, fò nou fè rezèv dlo pou ke tout plantè yo ka jwenn dlo pandan lesèk. E menm lè sa, n ap pwodui kouran pandan lesèk. Donk, se yon kesyon de jere dlo a pou nou ka pwodui kouran ni nan lesèk, ni nan lapli, men sitou pou tout plantè diri ki nan vale a ka jwenn dlo pou yo wouze diri a pandan lesèk. Paske lè ou pa ka pwodui diri a nan pi bèl sezon diri a, ki se janvye, septanm, mas, avril, si nan sezon sa ou pa ka pwodui diri a, ou pral wè pwodiksyon diri a nan peyi a pral tonbe. E li pa bon pou ekonomi peyi a, li pa bon pou tout moun ki rete nan vale a. Donk, de gras, ane sa, lè out, septanm, oktòb, novanm rive, fò nou fè yon jan pou nou pa pwodui, pou nou pa sèvi ak tout dlo a pou nou pwodui kouran. Men nou asire tèt nou ke dlo a ka gonfle nan baraj la, nou fè rezèv dlo pou ke nou gen dlo, pou ke lè lesèk rive, tout moun ka jwenn dlo, ke nou jwenn yon ti kouran tou, men sitou ke nou ka wouze diri nou pou peyi nou ka pwodui diri, pou nou manyen sispann enpòte tout diri ke n ap enpòte, men n ap blije enpòte pou ke moun ki nan Latibonit ka pwodui tout sa yo ka pwodui. Mèsi anpil.